Hello mes amours, sa kap fèt? Kòman nou ye? Ay, se zanmi nou Fantud ki antre nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou. Timoun m pral fè yon ti prank, m pa konn si l ap sòti. Ok, m pral rele yon kouzin mwen. M pral di l ke l te rele yon moun ki Chili. Li bay yon manti sou mwen. M pa konn si l ap pran l non, paske m panse li ka konnen se prank m ap fè. Ok, avan n kòmanse avèk videyo a, m di yon gran mèsi a tout moun ki te gentan abòne avèk chanèl la. Yon gran mèsi a nouvo abòne m yo, mèsi pou tout moun ki pral abòne. M mande nou timoun, kontinye pataje videyo m yo, kontinye like, kontinye kòmante epi pataje avèk zanmi nou pou vin enjoy yo sou ti tèt chanèl la. Yon gran mèsi, san pèdi tan n ap antre nan videyo a, ok. Noël Simon. Kòman w ye la madanm? Kòman w ye la? Sa w gen kè w kontan konsa? On ti zandolit fi wè rele anmwe la wi. Anmwe! Tèt chaje. Sa w konnen? Kounye a, Luzana, kite yon mesaj pou mwen depi avè m pa janm li, se kounye a la m li mesaj la. Pe la! Ebyen kounye a w pral fè yon pitit. Talè, di m non. Kounye a m pa janm li mesaj la. Se kounye a la m gade sa i mande m, oh, èske mwen avè w toujou pale? M di wi, nou pale chak jou. Oh, i te mande w ke si nou pale. I te rele w, i mande w èske mwen avè w toujou pale. Ou di konsa, oh, se mwen k ap flate w chak jou. M ap voye mesaj ba w, men w pa menm okipe m menm. M di kisa, mwen ta pale chak jou wi. Chak lè. M di m pa kwè i di sa vre. Hein? Wi, i te rele w mande w èske mwen avè w toujou pale. Kounye a la ou di mwen menm se tout jounen m ap voye mesaj ba w, men w pa menm okipe m menm. Pase kote w gen tan. Hein? Wi. Kounye a la m di m pa kwè e t ap di sa vre non paske mwen e ta pale chak jou. M di men kanmenm m ap rele, m pa di m ap rele non, m di m ap rele w pou m mande w sa. Mesye moun pa mal pou nan deyo non. Wè tout jounen l ap ekri m pa okipe l. Jou w wè m pale avè l konnen se yon jou m gen tan a pèdi m pa jwenn anyen pou m fè. Ou sonje depi lè m di w li te mande m lajan, m pa janm pran tan pale avè l. Se yon jou la l voye 2 mesaj ban mwen. De mesaj yo sou telefòn nan, m pa sonje de kisa l t ap pale avè m. Li pa rele m. Li te rele m depi jou li te rele m ap mande m afè lajan pou, li t ap pale avè m zafè lajan pou achte, pou afè kay Sendomeng lan. Depi lè sa m te di rele m nan, m pa janm pale avè l. Se yon jou la l resi voye mesaj ban m. Mesaj, se pa apèl non. Li di m rele, li te rele w. Mwen mesaj wi, yo pa apèl non. Tèt chaje. Monchè, moun sa gen nan. Ou pa retire sa non chouchou. M di konsa chak jou wè mesaj m pa okipe w menm. Wi. Bon kote w gen tan. Mèsi. M di konsa. L ap pale avè mwen, mwen menm se yon moun ki pa gen tan. Tankou depi l wè mesaj la, li renmen. Lè wè l voye yon mesaj, de mesaj ba ou, ou poko reponn, l ap mete son telefòn ou bipo, bipo, bipo. M di a, ou ka voye mesaj sa. Mwen tou senpleman m di a, si, m di mwen m pa konn voye mesaj bay eta pou l pa li l non, si l pa li l aprè l rele m touswit lè l wè l paske se yon moun ki toujou ap travay. Nan mesaj li m te voye, men mesaj li te voye m pa voye ba w fòk li. M di m se yon moun ki pa gen tan cheri, si w voye yon mesaj ban mwen m gen dwa pa gen tan li l. M ap travay tout jounen, jou m wè m pran telefòn nan m reponn yon moun mesaj, Konnen se paske jou a m fon ti repoze. M di se yon moun k ap travay tout jounen m pa gen tan pou anyen. Mesaj li ye. Tèt chaje. E pa nan apèl non. Tèt chaje madanm. Mwen antouka m pa pran l non mwen m mande w konsa men m pa pran li. Mesye woy se pa. Pase m konnen moun pa ka mete nou nan kont ankò. Mesye. Bagay sa yo pase pou nou. Kounya la sa gen la espire l espire. Li ekri m twòp m pa reponn. Kounya l espire. E pa vre? E tire l tire la wi. Se pa vre. Kouman e pa vre a? Se pa vre. M di m pral fè yon prank sou ou konsa. Salopri. Salopreuse. Wi, wi, wi. Son prank m al fè sou ou la, m pran w kanmenm. M pran w kanmenm makomè cheri. Ò gentan konn se vre. Bondye fè se nan apèl. Bondye fè se nan apèl ou di sa se pa nan videyo. Kounye a si se yon videyo la, tout sa pou ap fè videyo m la. M fè videyo a menm wi m pap lage l paske nou pale twòp koze. Mesye woo. M pap lage l nou pale twòp koze. Bondye lè fè se pou parèt sou moun ou fè l sezi. Wouyy. Ma pran w. Ok. Ma pran w. Eh. M fè videyo a kanmenm men m pap lage. Ok papa. M pap lage jou Lizana ta tonbe sou koze sa, nou pap ka kenbe.